Bonswa, bonswa tout moun. Se yon plezi pou m pale avèk nou jodi a pou m de konsènan Ayisyen. Ayisyen gen yon sistèm nan yo, m se Ayisyen tou, sistèm nan nan san mwen. E se kaka bèf Ayisyen ye. Ayisyen se kaka bèf. Menm si w wè Ayisyen an te leve w anlè, l ap fout ou atè. Kijan lè Ayisyen leve w anlè? Ayisyen leve w anlè, tout tan w ap rann li sèvis. Tout tan ou ka, ou gen tan pou li, pou rann li sèvis, monchè, ou se ti Bondye pou li. Men le jou ke li mande w yon sèvis, ou di l non, ou gentan se yon moun ki merite lanmò. Pou ki rezon? Ki fè m ap di, ki fè m ap di pawòl sa yo? E m gen dwa di, gen moun ki gen dwa pa kontan avèk mwen, e pèp ayisyen an pa vle konprann laverite. Lè w di laverite, yo fache. E se sa yo ye. Wè pèp ayisyen an, menm si w wè pèp ayisyen an te konn li, l te konn ekri, menm si w wè yon Ayisyen te konn li, te konn ekri, ki filozòf, ki desann bakaloreya l filozòf, se nèg sòt li ye. Pou ki rezon m di se nèg sòt li ye? Si pa t nèg sòt, an nou pran nan peyi Ayiti, dirijan nou yo, ki di yo se dirijan yon peyi, paske pou peyi a ta fè pa an avan, se aryè l ap fè, se bak l ap fè. Ki rezon ki fè m di sa? M sonje ke m fèt Ayiti, men m grandi Costa Rica. Men pandan 2004, gen yon gwoup Ayisyen ki antre Costa Rica. Men Costa Rica se yon ti peyi ke Ayisyen potko konnen menm jan avè lòt ti peyi yo, kòm Venezuela e lòt peyi yo, paske se pa yon ti peyi ke Ayisyen te konn te antre fasil. Men 2004, lè gwoup Ayisyen sa yo antre, mwen menm, se yon plezi pou mwen, pou m ede yo. E gen ladan yo ankò, lè m mande kote yo soti, e nan menm komin nan yo soti, komin lakay mwen, m santi se yon plezi pou m ede Ayisyen sa yo. Ebyen, lè moman sa a, Ayisyen sa yo te gen bezwen mwen, mwen se, monchè, pa gen moun ki te ka bon pase yo. Ebyen, ou konn lè Ayisyen yo fin bon, kisa yo fè? Ayisyen yo mande pou yo touye m. Ayisyen mande pou l touye mwen. Ayisyen sa yo menm madanm, menm yon fanm ayisyèn ki te vini lè a m pa t vle, m pa t vle toke kòn mwen a blan, paske m te di se san, se san lakay mwen pou m pran, sa di, men se, m p ap pran blan, se san lakay mwen pou m pran, e m te jwenn plizyè blan ki te, m te ka jwenn plizyè blan. M al pran fanm ayisyèn, fanm ayisyèn nan lakoz m pa t peye tikè pou li. Kounye a depi fanm ayisyèn nan jwenn li nan yon peyi, ou pa t peye tikè pou li. Kounye a depi l tande yon Ayisyen ap ba l 2000 dola, monchè, menm si w te ba l lò, w te ba l lajan, l ap pran 2000 dola. Kisa l di w? Ou pa t peye tikè pou li, 2000 dola sa a, l ap fè yon sòl kway avè l Ayiti. Se sa. Ebyen, tout Ayisyen sa yo, lè yo vini 2004, se mwen ki pran yo, pèdi tan mwen, mennen yo imigrasyon. E se mwen pou tradui pou yo. Fè yo mande azil pou yo jwenn, pou m tradui pou yo. Ebyen, lè tout Ayisyen sa yo fin gen, vin jwenn papye nan Costa Rica, ebyen, fanm ayisyèn sa m te pran, m te renmen an, ebyen, se yo menm ki vin ap ofri l 2000 dola pou yon tay. 3000, e yo bay li vre. M di, kèt, mesye! M di, m pa peye tikè pou fanm, m pa peye tikè pou fanm nan, se vre. Men, m di, menm si m ta nan plas fanm sa a vre, tou, pou m ta wè yon nèg ap ban m 3000 dola ameriken, 2000 dola ameriken, 1500 dola ameriken, m di, pou m pa ta pran li? M di, m t ap pran l tou. Men lè m rive yon lè, men chak lè fanm nan fè yon koupe sou mwen, m toujou konnen. Men, m pa janm demoutre l anyen, a di kòb li pran yo, m toujou fè yon fason ke pou m jwenn nan kòb yo tou. Men yon lè, lè m wè twòp pou mwen, m vin kite fanm nan. Men m te renmen fanm nan anpil. Ayisyen sa yo, lè m t ap mennen yo, fè demach pou yo, mennen yo nan imigrasyon, pran avokat pou defann yo, yo te mennen m anlè. Ebyen, yo menm ankò ki vin jete m, ki mete m atè. Ebyen, ou konn depi jan Ayisyen vin fè m sa, ou konnen akèy m te gen pou Ayisyen m pa gen ankò. M mande nou eskiz si m ap di sa. Sa vle di, jan m te wè yon Ayisyen, depi moun nan se li m se Ayisyen m te ye. M kontan, m kontan pale avèk li. Men depi m wè Ayisyen vin fè m sa, depi m rive yon kote kounye a la, depi se kote m konnen Ayisyen viv, m prèske, m pa di m p ap pase la non, paske wout la se pa wout yo m gen dwa pase. Men pou m di pou m al viv nan kote Ayisyen ap viv, se pa vre. Ayisyen an, se sa k nan mantalite nou. Depi Ayisyen an wè ou ka fè yon bagay anplis li, se lanmò k merite w. Depi Ayisyen an wè se ou ki ka degoche l nan yon bagay, l ap fin degoche se li k ap touye w. Ou pa wè gen anpil kote, w ap, menm Ozetazini la, Ozetazini, kèlkeswa Kanada, kèlkeswa kote Ayisyen an ye a, w ap wè gen yon pakèt latino, lòt peyi k ap travay. W ap wè, men depi w wè gentan gen 2 grenn Ayisyen nan konpayi a, 2 grenn Ayisyen sa, len ap trip sou lòt. A kiyès y ap trip sou lòt la? Y ap trip, yo pral jwenn manadjè a, ap di Ayisyen sa pa ka travay, Ayisyen sa pa fè travay sa byen, Ayisyen sa ou dwe revoke li. Sa k fè m pi mal la ankò, lè yo fin revoke Ayisyen an, kiyès ki vin pran plas la? Se yon etranje ki vin pran plas travay la. Se pa yon Ayisyen. Ayisyen frè m sè m yo, sistèm sa, mantalite sa nou gen lakay nou an, nou nan 2020. Silvouplè, kite etire panse sa nan tèt nou. Ou wè, nou nan Chili, n ap rele anmwe tout tan. Chilyen ap touye Ayisyen. Kiyès ki lakoz? Nou menm. Nou Brezil. Brezil, n ap rele anmwe tout tan. Brezilyen ap touye Ayisyen. Kiyès ki lakoz? Nou menm. Pou ki rezon? Nou se chen manje chen antre nou menm. Chanje mantalite nou. Pou pèp etranje a ka wè ke nou viv kòm frè a sè. Ou pa wè nou Sendomeng, ou pa wè prezidan Sendomeng nan, ki kòm ta di sa, prezidan eli Sendomeng nan, eli semèn pase a, Jovenel Moïse rele l pou l felisite l, kisa l reponn? Li di w Ayiti se yon peyi dyab, se yon peyi tou kaka. Kiyès ki lakoz ki fè n ap di, ki fè y ap di Ayiti tou kaka? Se lakoz yo menm. Men alakoz de nou menm, nou vin pèdi valè, menm vye paspò ayisyen nou an pa gen valè ankò. Kèlkeswa kote nou parèt avè li, depi w di se ayisyen w ye, yo gentan pa vle pran w ankò. Menm nou, menm Ozetazini la, moun ki pa gen papye a, pafwa se nan yon ajans kote li gen dwa aplike pou yo pran li. Kounye a depi w di se ayisyen w ye, ajans la pa vle pran w ankò, pou ki rezon? Ayisyen gentan gate ajans la. Kounye a, pou fè frè a, pou fè lòt ayisyen ki ta vin la, ki ta viv, pa ka viv ankò. Kounye a, n ap di nou gen lespri. N ap di w t al lekòl ou konn li. Ou se nèg ki eklere. Tout Ayisyen sòt. Lè w gade Afriken an, lè w gade Afriken an, Afriken an mèt pa konn li, pa konn ekri, men l viv antre frè kou l rive nan lòt peyi ki pa peyi l. Nou menm Ayisyen non. Ankò, epòk 2005, m toujou Costa Rica, men depi m wè moun nan se yon moun nwè li ye, m gen chans pou m gen toujou antre sou li pou m pale avè l. M jwenn yon gwoup Afriken ki nan lari, ki t ap soufri, ki pa gen kote pou y ale. M annik pran gwoup, m pa bezwen konn kiyès yo ye, m di m se Afriken yo ye. Si m di w m pale fransè, m pa pale fransè. M pale avèk Ayisyen ki di w wi, yo pale fransè, men kou yo ouvè bouch yo, se kaka y ap pale. Mwen menm m pa pale fransè, m tande fransè. Men sa vle di ke m kominike avèk Afriken sa yo. Lè m ale m chache kay m lwe pou yo m mete yo. M achte manje m met lakay yo. Ebyen, ou konn sa, Depi lè m fin fè sa, Ayisyen sa yo se pase, Afriken sa yo, se pase yo t ap pase Costa Rica, yo pa t vin pou yo rete. De twa jou, y ale m pa wè yo. Ou konn jis kibò m vin rankontre a youn? M vin rankontre a youn 2012. 2012, m vin rankontre a youn 2012, kibò? Sou fwontyè, nan prizon, sou fwontyè Otay Mesa, San Diego, California. Kounye a, m te vin pou m mande azil isi. Kounye a, pandan m nan prizon an, se mwen sèlman ki te kòm Ayisyen nan selil kote m te ye a. Kounye a la, misye te nan lòt selil. Misye annik wè m, annik gad nan vit li wè mwen. Ou konn sa l di mwen? Li teke vit la, li fè m vin jwenn li. Lè m jwenn li, li di, m rekonèt ou. Mwen menm ki di, ou rekonèt mwen kibò? Li di, ou pa chonje, ou te Costa Rica? M di, wi, m Kostariken m ye. Li di, ou pa chonje? Li di, ou pa chonje, ou te jwenn nou yon 8 Afriken ki te nan lari, ou te pran nou, ou te mete, ou te lwe chanm kay pou nou, ou te achte manje ba nou. Li di, anben se nou menm. Li di, ou te viv devan pak. M di, wi. Enben, Ayisyen, Afriken sa, kounye a m pa t konn kòman m te fè pou m te demove m pou m te aplike pou azil anndan nan prizon an. Li menm, chak lè break, kòman yo di sa? Time break, kòman yo di sa? Lè yo bay tout prizonye soti pou al pran ti sòl, pou al pran ti lè, ti van deyò a. Mwen menm, ou konnen anndan prizon an, gen lalibreri. Kounye a la, nan lalibreri a gen konpitè, gen tout bagay. Ou gen dwa ap fil tout aplikasyon a yo. Ebyen, kòm Afriken sa, se li menm ki vini, ki pran m, ki al ansanm. Kòm li te gentan gen bagay yo nan tèt, li konn bagay yo plis pase mwen, li ede m fil bagay la anndan. Ou panse yon Ayisyen t ap fè sa pou mwen? E tout Ayisyen m te fè byen Costa Rica yo, se yo menm ki rann vi m enposib. M si w wè Ayisyen an t ap leve w anlè, t ap pran w kòm ti Bondye, li menm k ap rann lanmò w, li menm k ap rann vi w enposib. Mwen menm m se Ayisyen, m fèt Ayiti, men Bondye fè mwen, m pa t grandi Ayiti. Men m pa gen mantalite ayisyen an. E poutèt rezon sa a tou, ki fè ke depi yon Ayisyen ap viv yon kote, ap viv nan yon komin ki gentan gen, depi, bon, m pa di plis komin non, depi nan kote a Ayisyen an gentan gen 5 Ayisyen k ap viv la, tou pre, mwen m pa pral fè 6. Paske m di l, m di l ankò. Paske nou menm Ayisyen, se mechan nou ye. Nou mechan, nou ipokrit. E sa k fè nou wè Ayiti nan eta l ye a. Mwen menm, m ka di sa, Ayiti se peyi m li ye. Men gras a Bondye, m ka di yon moun, m gen trip nasyonalite. Se si m vle pou m al viv Ayiti. M pa di m ap abandone l non. Se peyi m, men m toujou fè efò pou m fè yon bout mazi nan peyi m. Lè m desann yon jou, pou m ta wè, pou m pa desann kote moun, men se nou menm ki fè Ayiti nan ta l ye a. Gad tout ti peyi gen kouran 24 sou 24, tout ti peyi gen dlo potab, e Ayiti se yon lil li ye, yon lil Ayiti ye. Ou tande, menm Pòtoprens pa gen dlo potab. Pou nou fè, pou fè yon kay Pòtoprens, pa gen twalèt ijyenik, ou tande se tou latrin ki genyen. Moun Pòtoprens ap kaka nan chache, tire nan lari. Men nou nan 2020 toujou. W ap gad kapital Pòtoprens, lè w gad peyi a, yon ti peyi nan Amerik la, ki Amerik Latin nan, se li k pi mal. E fin w ap di ou gen lespri, bann kochon, bann nèg sòt. Aprann sou peyi afriken an. Nou sot an Afrik, nou pa kopi sou an Afrik la. W ap gade, gad Afrik disid, gad Kamewoun, gad Kotdivwa. Bon, sa k pi mal la, nou menm Ayisyen, nou sètoblije kite peyi nou pou n al aprann, al nan inivèsite an Afrik. Pou n al nan inivèsite Kotdivwa, Senegal, Kamewoun. Quelle honte! Men kounye a, men Sendomeng mande kounye a la pou kominote entènasyonal ede nou, ede l avèk nou. Paske li bouke avèk Ayisyen kounye a. Quelle honte! E ou te pot non te okipe Sendomeng. Bann kochon, bann nèg sòt. Sispann kraze peyi a. Sispann boule. Sispann kraze makèt. Sispann fè kidnaping pou peyi a ka avanse. E nou menm dirijan yo, lè nou al nan eleksyon, sispann voye pitit nou lekòl Ozetazini, sispann voye madanm nou vin viv Ozetazini e n ap boule kòb la, n ap pran kòb peyi a vin achte kay Ozetazini. E ou konnen lè nou fè sa, se figi peyi a Ayiti nou kraze. Sispann fè sa. E m konnen gen anpil moun k ap wè videyo sa, k ap kritike m, k ap pale m mal, men se Ayisyen m ye tou, menm jan avèk nou. Manman m, papa m se Ayisyen. M fèt Ayiti. Malgre m pa grandi Ayiti, men m fèt Ayiti. M te gentan gen konprann mwen Ayiti. M kite Ayiti a laj de 12 an. Men, m pale kreyòl la. M konn tout sa k ap pase Ayiti. Sispann kraze peyi a. 2010, m pase, m bezwen al Ayiti, m pase pa Sendomeng. Lè m rive, lè m pase pa Sendomeng, lè m rive Sendomeng, premyè fwa nan lavi m, m konn Sendomeng. Franchman, lè m konnen Sendomeng, lè m konnen Sendomeng ye, m konn se Miami m ye. Pou ki rezon? Si tèlman Sendomeng bèl. M annik fè sa, m rive Jimani. M al pas, m antre, m tcheke, m soti, lè m rive m pim, men peyi tou kaka. Kiyès ki lakoz? Nou menm. Dyaspora vle vin fè yon bagay Ayiti, nou gentan kanpe an kwa, n ap kraze l, n ap boule l. Li ta vle vin fè yon bagay, nou menm ankò nou pral chache dyab pou nou ba l kout poud, pou nou fè pye gou, pou nou touye l. Sispann! Sispann fè krim avèk pèp nou an. E w ap wè kote lòt etranje ap ba nou respè tou. Men, si w pa bay tèt ou respè, kiyès ki pral ba w respè? Se ou menm, pou moun respekte w, fò w respekte tèt ou premyèman. Si w pa respekte tèt ou, pèsonn pa pral respekte w. E non pa mwen, se Beniswa Jozafa. E se yon plèzi pou m te pale avè nou. Sa t fache, fache, men sa t kontan, kontan, paske se tout moun kont laverite, men laverite fòk li preche. Bondye beni nou, e m ap pwofite di nou tou, chèche chemen Bondye, Bondye pa lwen pou l vini, e si jounen jodi a mwen menm m la, m ap pale avèk nou, se paske Bondye te gen yon plan pou mwen ki fè m la toujou. Mwen menm se yon moun mwen te mouri, men se Bondye ki kraze sèkèy la pou mwen. Amèn.